Mwen se Savinia ak platfòm The Saviness lan. Ban m di w tout sa w ta dwe konnen sou kowonaviris lan. Men sa espesyalis ki etidye viris ak epidemi konnen sou kowonaviris lan. Li soti nan yon gwoup viris ki konn lakòz maladi nan kèk mamifè ak volay. Men lè viris sa antre nan yon moun, li lakòz pwoblèm respiratwa ki grav anpil. Syantis yo poko jwenn vaksen pou viris sa, men y ap travay chak jou pou yo arive frennen maladi sa. Bon nouvèl, Ayiti gen kapasite ak ekipman nan laboratwa pou idantifye Konvid 19 kòmsadwa. Viris sa pwopaje atravè ti gout ki ka rete nan anviwònman lè yon moun fin touse oswa etènye, oswa si w manyen yon kote ki enfekte, epi tousuit aprè ou manyen nen w, ou manyen bouch ou. Yon moun ki kanpe apeprè 6 pye de yon lòt ki enfekte gen anpil chans pou l enfekte tou. Yon moun ki enfekte ka pran ant 2 a 14 jou pou l kòmanse santi sentòm maladi an. Kidonk, si yon moun p ap touse oswa etènye, sa pa vle di l pa gen maladi a. Men, se lè moun nan pi malad, li ka plis bay yon lòt li. Ou ka gen tout siy yon moun ki gen lagrip tankou lafyèv, tous, souf kout, tèt fè mal. Men atansyon, se pa tout moun ki gen sentòm sa yo ki gen maladi an. Se nan laboratwa sèlman ou ka detèmine si se maladi sa yo gen. Kidonk, pa kouri jije moun ki gen lafyèv oswa tous, konprann ke se kowonaviris yo genyen. Pi bon mwayen se evite ekspoze tèt ou. Men sa Sant sou Kontwòl Maladi Ozetazini an rekòmande. Evite kontak de mwen de 6 pye ak moun ki malad, evite manyen je w, nen w, bouch ou si yo sal. Ret lakay ou si w sispèk ou gen maladi an, bare bouch ou konsa lè w ap touse ak etènye, itilize yon papye mouchwa epi tou jete l, netwaye, dezenfekte tout kote ke w konnen moun itilize pi souvan, men sa k pi enpòtan an, se lave men w pou omwen 20 segonn ak dlo ak savon anvan w manje, lè w sot nan twalèt, lè w fin mouche nen w, touse oswa etènye. Si w pa gen dlo ak savon, itilize dezenfektan ki abaz alkòl pou atlis 60 pousan. Men toujou itilize dlo ak savon lè w wè men w sal tout bon. Nou pa bezwen kase tèt nou al achte mask non. Sant pou kontwòl maladi an pa rekòmande moun ki pa malad pou met mask. Se moun ki malad sèlman ak moun k ap travay lopital oswa nan sant sante ki dwe met mask. Jan m te di nan kòmansman videyo a, poko gen okenn vaksen pou viris sa. Moun ki enfekte dwe resevwa swen pou ede soulaje sentòm yo. Ka k pi grav yo dwe jwenn swen agresif pou sipòte fonksyon ògàn vital yo. Genyen maladi sa pa vle di w pral mouri. Si w ta sispèk ou ekspoze, mete tèt ou ak fanmi w an karantèn, chache swen medikal rapid vit selon posiblite w, kontinye pran swen tèt ou kòmsadwa. Ret veyatif sou sa k pi vilnerab yo tankou moun ki gen plis ke 60 an, oubyen ki gen maladi kwonik tankou maladi kè, dyabèt, tansyon, kansè, ak kèk maladi respiratwa k te la deja. Mwen swete ti videyo sa pèmèt ou konprann plis e ede nou pwoteje tèt nou, fanmi nou, zanmi nou ak tout kominote nou. Toujou rete kalm e aji an konsekans pou mwens domaj e pi bon rezilta. Pa bliye, enfòmasyon se pouvwa, kidonk pataje ti videyo sa ak tout moun nou konnen ki pa gen mwayen teknoloji oswa k pa konn li. Mwen se Savinia ak platfòm Savinurse lan e mwen te kontan pataje ti videyo sa avèk nou.